Hello, hello, hello mes amours, se zanmi w yo Ma ki antre lakay ou ankò avèk yon lòt videyo. Maten an m di m pral fè yon ti espageti, m di kite m kapab montre nou kòman m prepare espageti mwen le maten. Malgre videyo a te kòmanse li stop, m te kòmanse fè bagay yo, m di bon, kite m montre nou jan ke mwen fè espageti mwen chak maten. Mwen genyen tout bagay yo la, mwen genyen piman dou, mwen genyen tomat, mwen genyen zonyon, ti pèsi ma piman ki deja. E mwen itilize sa lè m ap fè espageti m paske mwen renmen, m pa renmen vyann. Mwen te deja kòmanse koupe. Mwen gen hotdog pou ti pitit mwen an ki renmen hotdog, mwen pa manje hotdog. So nou kapab jwenn, m pa sèvi avèk pat tomat, se ragou, lwil. Mwen sèvi avèk ti poud epis sa, avèk yon ti black pepper, sa vle di yon ti pwav, and this. E m ap itilize yon grenn magi, pa anpil. Mwen deja gen espageti m k ap bouyi, guys. M te kòmanse videyo a, men malerezman, li koupe. So, espageti an ap bouyi, m pral montre nou kòman m pral mix everything, kòman m prepare ti espageti m chak maten. Mèsi, rete branche. Ok, timoun, mwen deja fin koupe tout bagay, piman dous, zonyon, tomat, hotdog. Epi ou kapab jwenn mix vegetable an, m poko ouvri l, lè m bezwen m ap itilize l. Espageti an deja bon, mwen pral vide li. Mwen renmen ze, timoun, te mete ze bouyi. Mwen renmen ze avèk espageti, paske se Ayiti m soti. Ze avèk espageti trè bon. M pral vide li. Mwen deja gen chodyè mwen k ap cho. Mwen gen lwil mwen ki pare. Mwen renmen itilize ti epis lakay mwen te blende. Mwen renmen itilize. Tout afè m prè. So, chodyè mwen cho. Mwen pral vide yon ti lwil. Mwen pral vide yon ti lwil oliv. Pa pran tèlman lwil, m panse sa kapab enough. Sinon, m ap mete yon ti epis, nou kapab wè. Nou kapab wè, so mwen mete mix vegetable lan, paske li yon ti jan ap pran ti tan pou li kapab kuit. So se li menm mwen mete fri. Se yon ti fri tou piti. Epi m pral fè yon ti kouvri li pou li kapab kuit nan kèlke minit. Yeah, jan nou kapab wè, timoun, hotdog lan avèk mix vegetable lan, y ap fri ansanm. Y ap fri ansanm. So, m ap la mete yon ti pwav. Pa mete anpil. M ap mete yon ti season nan sa. Curry powder, oh, so much. Epi, nou kapab wè, mwen mete ti kal nan sa paske mwen renmen l anpil. So, gen moun ki pa manje anpil bagay sa, mwen pa itilize twò anpil non, mwen mete ti kal. Mwen mete ti kal, pa itilize twò anpil. Epi, mwen pral fè yon ti kouvri l pou l kapab, pou pwa a kapab lage. Mwen te kouvri pwa a pou l te kapab fè yon ti lage pou kèlke minit. So, jan kapab wè, m byen si pwa mwen gentan trè bon. Kounye a mwen pral ajoute piman dou, tomat, everything, you see. M pral ajoute yo. Jan nou kapab wè, m ap mix yo together, tout ansanm. M ap mix yo ansanm. Mwen deja mete ti sòs ragou an, tout ap fri ansanm. So, mwen renmen anpil bagay sa yo, timoun. Mwen renmen, mwen lè m ap manje espageti pou m wè yo nan espageti an. So, kite l fè yon ti konsanm, apre sa m pral vide espageti an. Rete branche. Timoun, m ap mix espageti ansanm. M ap mete yo, mele yo ansanm. Rete branche pou lè l soti pou m ka montre nou. Timoun, se konsa ti espageti an byen soti maten. Se konsa m pral byen manje. Mwen te vle pataje avè nou pou nou te ka wè jan m prepare espageti m. Yon bon espageti konsa. Epi avèk yon bon vè ji sitwon oubyen yon ji oranj. Oh my God, guys. Se touye mwen. Si ou bezwen wè plis bèl videyo de mwen, rete branche al abòne avèk chanèl la pou nou kapab wè pil bèl bagay. Mèsi..